sa istwa a ye. E donk, m t ap pale w de telefòn sa, epi m di wè s on bon bagay, s on bon zouti. M pran ansyen telefòn mwen an, on S7 oubyen kòman l rele a, m transfere tout dokiman ou la m ak Joël mwen te genyen sou nouvo telefòn nan. Epi mwen mande on moun, on sèvis ke m gade, m rezève m pou m pa site non li, pou le moman, pou le moman, hein, jiska prèv di kontrè, si m ta wè ke li inosant vrèman, jan l vle fè konprann li an nan dosye a. Paske dosye a pral lajistis, li deja devan lajistis, n ap travay sou dosye a. Epi, vwala moun sa k t ap rann mwen sèvis la, epi mwen gen iPad sa a, mwen di l, èske gen mwayen ou kapab voye WhatsApp mwen sou iPad lan pou mwen, sa a, pandan m ap fè jounal la, si gen moun k ap ekri m, m p ap menm bezwen ap kite telefòn nan ap sone, vibre pou deranje lòt moun, m ap tou gade devan ekran an, m ap wè moun ki ekri m pa WhatsApp la. Di m non, se fasil. L ap, w ap wè SM WhatsApp ou ni sou telefòn ou, ni sou iPad ou a. M di l, o, se trè byen. Men vwala ke pandan l ap travay, e aparaman li te bon, li te de bòn fwa, sa fò m di l, en. Epi l ap travay, l ap travay, gon kote li bloke. E m pa konnen si se iPad la, e nouvèl teknoloji an, yo mande l on adrès entènasyonal, e pou l kapab konfigire l, etsetera. Epi, li fè apèl avèk kanmarad sa a, yo di m ki nan UNASMO, ki se zanmi li, pou vin ba l on kout men. Men, kanmarad la, mwen menm, mwen m pa t wè kanmarad la. Men kanmarad la te chita nan anviwònman an, epi kanmarad la di, chak mesaj ki monte w ap voye ban mwen, w ap voye ban mwen. Olye kounye a, Men pandan ke misye ap fè, ap transfere bagay lan, epi l gade on kliyan k ap kominike avè m sou afè on machin, sou acha on machin. Epi kliyan an, nou te gentan nan on bon debi dyalòg lan, kliyan an kounye a voye di m, mwen pral voye lajan an pou ou wi. Li di kliyan an konsa, sou pretèks ke se mwen k ap pale ak kliyan an, li di, kounye a l pa voye WhatsApp lan sou iPad mwen an, li voye WhatsApp lan sou telefòn pa l. Epi sa l fè kounye a, li achive moun sa yo gen kontak kòb avèk mwen an, kote m pa gen dwa janm wè mesay moun sa yo. Kote se li kounye a. O o! Kisa w konnen l fè? E li di kliyan ke e cam bloke mwen paske m pran twòp transfè nan cam, ou pa bezwen voye l nan cam pou mwen ankò. M ap ba ou non on moun pou voye kòb la pou mwen. Li pran on kat idantite on demwazèl ki rele Tafara Bwaye. E m ap mande Tafara Bwaye, nenpòt moun ki konn Tafara Bwaye, fè l rejwenn mwen e rapid vit. Se, li pa gen twòp tan non pou l fè sa. Fò l fè sa rapid rapid. Si l inosant vrèman. Li pran kat idantite Tafara Bwaye a, li voye bay Charles Benoît, li di voye l sou non sa. Mwen menm menm ki wè m pa janm fè ti dyalòg avèk Charles Benoît, epi Charles Benoît rele mwen, li di m èske tout bagay oke, m di asavwa. Li di m moun ou te voye ban mwen an, m voye, men Charles Benoît voye yon mesaj, li di m ou wè ou poko, moun nan poko al pran kòb la non. Men m pa janm jwenn mesaj sa yo mwen menm. Epi aprè li di m oke m wè moun nan pran kòb la. Kounye a ou mèt livre machin nan pou mwen a entèl entèl. M di ki kòb? Li di m kwè se ou ki ekri m Bob ou di m voye, ou voye yon kat ban mwen. M di mwen menm ki kat m voye ba ou a? Li di m men e pa w voye Tafara Bwaye ban mwen m voye lajan an pou ou? M di voye l ban mwen. Lè l voye tout mesaj yo, kounye a m kouri rele Fanò Kabe, m di Fanò Kabe èske sa egziste? Li di m wi. Li di m al gade sou ekran telefòn ou an si w wè l make achive. M wè l make achive. Li di m peze achive a. Lè m peze achive a, tout moun mwen gen, o nonb de 4 moun m gen rapò kòb avèk yo, li achive 4 moun sa yo poutan l ap fè dyalòg ak moun yo. Lajan an gentan ale, Tafara Bwaye al pran lajan an, men kounye a la a, e Western Union gen esplikasyon pou l ba nou. Paske yon fòt sòm kòb konsa, ou pa ka bay yon sitwayèn li avèk sèlman yon kat elektoral. Konbyen kòb la e Western Union bay? E apeprè prèske 80 mil dola ayisyen. 80 mil dola, li non, li depase 80 mil dola ayisyen. E m ap pale w de 4 mil epik dola ameriken. Li 90 mil dola. 90 mil dola. 450 mil goud. Wi. Donk, Tafara Bwaye pran lajan l. Kounye a, lè m rele moun ki te ban m sèvis la, epi moun nan, m wè moun nan sou chòk, Epi, li di m li wè kote erè a soti, li wè, li wè, li wè, li wè, etsetera. Donk, kounye a dosye a, se jis pou m di nou, fòk nou jwe avèk pridans. Peyi a pyeje. Gen moun k al lekòl, k al nan inivèsite pou l vòlò, pou l gen espètiz nan vòl. Pa bliye se menm moun sa yo ki se kontab Lanmò 100 jou, e menm moun sa yo ki se kontab gang yo. Sa vle di ke e pa lefèt ke moun nan nan inivèsite pou di non se yon inivèsitè li ye pou lage kò w ba li. Gen moun ki antre nan lapolis la pou l vòlò pi byen. Gen moun ke chak domèn gen mafya ladan l Guerrier. Ebyen, e donk dosye an, sa vle di ke yo rele sa sibèkriminalite. Dosye nou deja depoze devan dcpj. E men misye gèlè gentan okouran wi, paske m pa konn si se dam nan ki fè l santi sa, sa k te mande l sèvis la, l kite adrès kote l te ye a, li pa al nan UNASMO a ankò. Yo fè 2 vwayaj, plizyè vwayaj dèyè l la, yo poko jwenn li. Men n ap jwenn misye kanmenm, paske misye pa ka menm Sendomeng, misye pa ka ale, paske yo di misye menm paspò l pa genyen. Donk, ann kite dcpj fè travay li. Men jiska prèv di kontrè, non demwazèl ki t ap rann mwen sèvis la, m poko ka di l sou radyo paske se dcpj k pral detèmine èske manzè konplis nan anak sa a.